bezwen flow, n ap ba ou l. Ou bezwen bon skills, n ap ba ou l. Ou bezwen bon vibe, n ap ba ou l. Yeah, n ap ba ou l. Ou jwenn Wadley, n ap ba ou l. Ou jwenn Brown, n ap ba ou l. Ou jwenn Julo, n ap ba ou l. Hey guys, sak di, sak fèt, sak cho, m espere ke nou tout trè trè anfòm gras a Dye. Jan n ap gade la, jodi a se fèt DG nou e nou prepare yon sipriz pou li, men li pa konnen, sof ke nou met, mwen mete l nan yon machin, mwen pral chèche l. Ann al ansanm avè m. Ban mwen. Ah, se DG nou, wi. DG yo di desann, desann. ROWN, se non pa m li ye. M just pi rèd kon katastwòf, m pote dlo, m pote van. Twòp rapè, rap ti komik, nego m vin pete dan. Jou w reve w pi fò pase m, monchè, ou pap janm fè somèy. M santi jou m ta kite rap, monchè, li pap janm fè solèy. M just travay, m fon videyo, anpil nèg egri pou li. Sa k di l pi fò pase m lan, ou konn se mwen k ekri pou li. Chwazi met baryè pou mwen, nego. Ou pa ka pa dead, Mister Brown met vwa sou nenpòt beat, li pa ka parèt. Men poukisa nou teste m konsa? Oh oh. Ou serye? Men wi. Lè w konn voye sèn yo ban nou. Non, byen, non, pa gen pwoblèm. Jodi a se sèn pa nou. Paske nou koste m yon fason ke m pa ka konprann. Fè m rete nan machin, bagay. Ou pa wè? Ou te vle wè? Pase non. Ey, nan mach glise sa w ap mare je men. Ou pap tonbe, m ap mennen w. Vance. Ok. Ann ale. M fin moute? Kounye a m avè l. Pa mal frape non. Ok. Silans. Chaje mo. Deixa eles copiando pra você. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Chaje mo n, chaje skills pou n just fò konsome. BROWN konn se non pa m li ye. M just pi rèd kon katastwòf, m pote dlo, m pote. Merci chérie. Twòp rapè, rap ti komik. Jou w reve w pi fò pase m, monchè, ou pap janm fè somèy. M santi jou m ta kite rap, monchè, li pap janm fè solèy. M just travay, m fon videyo, anpil nèg egri pou li. Sa k di l pi fò pase m lan, ou konn se mwen k ekri pou li. Chwazi met baryè pou mwen, nego. Ou pa ka pa dead, Mister Brown met vwa sou nenpòt beat, li pa ka parèt. Everyday m ap fè bon rap, pou mwen pa janm gen. Nan street la m toujou chay, sou mwen pa janm gen fake. Julo Brown, nou tande gwo non. Kite faz mouton atake pou lyon. E rèd nou rèd nou pa loko. Nan rap la nou vin met yon so. Ti poul la sezi, tande nou vin èg. Chaje bouskiz, epi n vin pi rèd. Nou rèd tankou kabwa tou. Pa sou nouvèl. Mwen chwazi. Papa ou ta chwazi vre. Wi, e papa l. Bon, nou konn sa bouch ye a. 24 è cheri. Jodi a se yon gran jou ke l ye pou DG nou, ou konprann mwen? Ke li pa t panse sa, men koup desizyon fè yon bon kolaborasyon ke li pa menm panse sa menm, sa ke nou fè a pou li. E jodi a tou, pitit mwen chwazi m pou m pete chanpay la sou tèt DJ Production pou mwen. Ou konn sa m renmen an nan istwa la? Balèn nan gentan etenn 3 fwa, li relimen tou le 3 fwa. Fèt karape. Se pou rezon sa ke m ap pete l. Dakò? Ann ale. E men, pase bò pre moun nan pou l koule tèt li. Men atansyon, m te benyen lakay. Ey, ranje 2 a mwen. Koule tèt li pou mwen souple. M apèn sot benyen. Ann ale, ann ale, ann ale. Happy birthday! Happy birthday! Bravo, bravo. Bravo, bravo. Ey, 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 non! Timoun ap dòmi, mesye. Men nou ta pran nou vin pete yo la? Li reponn. Li pa ka parèt, everyday m ap fè bon rap. Pou mwen pa janm gen break, nan street la m toujou shy. Sou mwen pa janm gen fake. Tchoulo ba nou tande gwo non. Kite fas nou pou atake pou lyon. E nou rèd nou pa loko. Ti pou la sezi tande nou vin èg. Chaje bouskiz epi n vin pi rèd. Nou lou nou rèd tankou kabwa tou. Pa sou nou fè l fè ti. Sa nou gade bagay la nou mouye. E renmen misye pa renmen benyen konsa e pa fòt li. Vre men nou gade bagay la. Nou chaje rèd, nou chaje lirik. Nou vin pi rèd, oh. Pi, pi. E Sandrèl ki manke deja la? Non, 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 Eskize mwen. M pa pale de Sandrèl. Oh, prezidan an gen, vis prezidan an genlè fè kamera. Misye pa konn fi a fi. Bèt la, bèt la pete, bèt la pete, bèt la pete. Mouche men nan tèt mwen pa menm goumen. Se menm tou. Non, ok, li mèt rete deyò a vre. Ou mèt chita la, Emma. Non, m pap chita. Non, ou pap chita. Ou fè kamera. Ebyen, si nou pap chita, retire chèz la. Ann fè sa, ann fè sa pi rapid, dakò? W ap pati, Michel. Ok. M pa si misye pa ta bon, oubyen prezidan m pa konnen kman. W ap pale. Men prezidan pa ka pale, li sou. M konnen prezidan pa ka pale. Li pa ka pale. Li di tristès. Non men li ka di yon mo, li ka di yon mo tou. Mwen di yon bagay ou t ap di. M bliye l, wi, m fè m pran swen li. E ou bon? Jan ke nou wè sa ye jodi an, se yon gran jou ke li ye pou DG nou ki se Odiès Blondieu. Jodi a se anivèsè li, ke li pa t prevwa ke sa t ap fèt la la. Bon, gras Bondye, ke li wè jounen an, nou oblije fè sa pou li. E nou tout nèt ki la an gwoup, se sa ke nou t ap tann pou nou te kapab motive avèk li menm, pou nou te ka fè sa ke nou wè nou fè jodi a la. E mwen konnen ke chak moun la ta sipoze di yon mo. Mwen konnen chak moun la ta sipoze di yon bagay e pou yo felisite l. E pou gran jou sa ke yo wè, ke li wè a. Mwen menm espesyalman, m di misye bòn fèt, paske se DG nou ke l ye, nou sipoze gen sa kòm mo de rekonpans pou li menm e de mo de remèsiman tou. Mwen pa konnen si e sèlman si chak moun ap prezante tèt yo epi pou yo di l mo de remèsiman sa. Mwen menm se Emmanuel Pierre, non atis mwen se Blood Money. Se sa ke mwen t ap di. Dakò? DG, Sandly, Mesye Impierlo, Sassou, E mwen konnen ke nou kapab di yon mo avèk li. Se poutèt sa ke mwen fè plas la avèk yon moun ki deside di yon bagay, sa ke l vle di a pou l di li, sou non gwoup Desizyon. Dakò? Sandly, m santi ou vle di yon bagay. M fè plas la avèk ou menm. Jwenn la ba ou l. Jwenn kado beats la ba ou l. Yeah, yeah, la ba ou l. Yeah, la ba ou l. Yeah, la ba ou l. Chaje mo. Salut. Salut. Nou chaje vibe, nou chaje lirik. Nou ap adrese ansanm avèk DG nou. M panse ke sa mwen pral di la, m espere ke. nan non gwoup Desizyon, mwen pral di tout pawòl sa yo, so mwen swete ke nou ouvri zòrèy nou tande. Alors, je voudrais que tu saches que cette année encore, je suis ravie d'être présent parmi ceux qui comptent pour te souhaiter le meilleur dans cette nouvelle année qui démarre. J'espère que cette année, tu seras gâtée et remplie de bonheur grâce à tous tes amis et tes proches. Que cet amour qui t'est donné t'apporte la force nécessaire pour trouver et réaliser plein de projets. Que ta jeunesse presque éternelle. Car après tout, la jeunesse, c'est dans la tête. Te permette d'avoir la forme nécessaire pour tenir le choc une année de plus, en espérant être à tes côtés pour te souhaiter de nouveau l'an prochain, comme aujourd'hui. Très joyeux anniversaire, my DG. Je t'aime. Merci. Pi rèd, nou lou nou rèd tankou kabwa tou. Fas ou nou fè l fè ti viv. M fè plas a Sasou. Sasou, m pa konn si gon bagay pou w ap di. Nou chaje lirik, w ap wè n vin pi rèd. Chaje gòl, chaje skill, nou vin pi rèd. Nou chaje vibe, nou chaje lirik. W ap wè n vin. Anmwey! Bon, sa m ap di a pa tèlman long. Mwen santi m kontan paske se DG. Jounen jodi a, si m ka yon atis, se gras a ou menm. Mwen pa di m pa t ap yon atis non. Pou le moman, si m yon atis, se gras a ou menm. I love you, DG. Merci beaucoup. Joyeux anniversaire. Merci. Bondye ap ba nou lavi pou n pa tou mouri. Tande. M fè plas a Manmi Paulette. Manmi Paulette. M fè plas avèk li menm. Jodi a se pa granmoun non, non, tèt la pa mare. Ay. Nou chaje lirik, w ap wè n vin pi rèd. Chaje gòl, chaje. Bon, mwen salye nou tout ki la. Mwen salye nou nan Jezi gen tout pouvwa. Mwen santi m kontan pou Bondye fè DG a gras, li gen 24 an sou tèt li. Nou di Bondye mèsi pou sa paske li pwoteje lavi l nan tout aktivite, nan travay li. Tout sa l ap reprann yo, Bondye pwoteje lavi l. E mwen di mèsi tou, si m kapab, si yon moun ka wè m sou YouTube, mwen se Manmi Paulette, atis. E tout moun, tout kote m pase y ap di atis Manmi Paulette, e mwen kontan, e gras avèk DG. E mwen pa gen yon kado pou m ta ofri li aprè midi a, men mwen sèlman di ke Bondye beni, ke Bondye gade nan tout sa l ap fè. E joyeux anniversaire DG. Mwen renmen w. Mèsi, mèsi manmi chérie a. Byen ke w ap ban m pwoblèm vre, men. E, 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 tanpri souple pa vin pran pòz ou renmen l la pou mwen. M pa vle wè ti nèg la. E donk, m pa konnen si gen yon moun ki anvi di yon lòt bagay ankò. M fè plas ansanm avèk Parenn mwen. Kòman nou ye? Nou anfòm. Alò, jounen jodi a se yon gran jou li ye pou DG nou, e ki gen estaf sa ansanm avèk li depi le jou ke li te mete nou ansanm, ke n ap travay ansanm, e nou pa janm lese lè bra, nou toujou rete soude. E si w ap gade de bèl travay ki sou YouTube, e se li menm. Se li menm ki vini avèk tout talan sa yo e li mete nou chak jounen jodi a nan yon kalandriye ki se yon triyang ke nou tout ka ap egzèse talan pa nou. Mwen salye l trè fò nan non Kris, byen ke m pa gen anyen ke m ta ba li malgre nan non gwoup la reyini ansanm nou fè aktivite sa yo. Men se sèl sa ke nou kapab di l, ke Bondye fè l wè milye dè milye ane. E pou rès lan. Mèsi. Alezi prezidan. Granmoun nan jèn gason jodi a. Granmoun nan jèn. Granmoun nan jèn jodi a. Depi w wè chapo a, konn se lè l nan. Se yon sèl bagay m regrèt, se pa mwen ki te renmen a pitit fi l la. Sa se 1 pyèno. Ok. Rete kamera nan prèske mouri la. Bonswa tout moun. Jodi a se yon jou espesyal pou DG nou k ap fete. M pa gen anpil mo pou m di. M ap swete w happy birthday bro, enjoy your day. E m swete Bondye fè w wè plis ane toujou epi pou n avanse avèk pwodiksyon Jay-Z a. Ok brother pa m. One love. One love cheri. One love bro. Anglè li ye wi tonton. Ou tap kouri pou te vin la. Silans, silence, silence. Silence please. Non, non, m tap di sa. Ey, anfèt, se te kameramann nou tou. Nou te ka koupe l? Non, m pa deja koupe, non. Ya, anfèt, se te kameramann nou. E m ap kite tout sa. Ou mèt kite sa yo konsa. Se te kameramann nou, e Michel François, bon non atis li se Milo. E. Mennaj Sasou a. Mennaj mwen yo k ap pale la. Ya mennaj ou la vre. Se te bagay konsa l te ye. Donk, m kontan anpil. M kontan anpil. Ti mesye Wilson Jedson, Loubens, Papa Baz. Papa Baz la, prezidan nou, Sa e papa baz la, sa e papa baz la. Ay manmi Paulette. E se t on bèl bagay. Manke sèlman manman m sèlman. Manman m pa la, manman m al travay. Ok donk. Ok, ok. Se on bèl bagay, m te ka di. Nou konn kòman bagay yo ye. Ou mèt ret branche, donk si w wè nou fè de twa jou nou poko lage feyton an, donk se yon ti panik tou piti, men ou mèt ret fokis, n ap vini. Anfèt, mwen santi m kontan, e yon tèl sipriz konsa ke m pa t prevwa. Jodi a kote ke nou te gen randevou pou n choute, lè m gade, se nan machin y al pran mwen, epi m wè tout bagay sa yo. Anfèt, nou di Senyè a mèsi e anplis, nan non prezidan an, prezidan gwoup lan, E anplis atis yo, e avèk sekretè nou, aprè sa manadjè nou, bon li soti l al pran yon bagay. Mwen salye nou tout e m di nou tout mèsi pou si bèl kado sa ke nou prepare pou mwen, ke m pa t panse avèk li. Alò mwen di nou mèsi, ke Bondye toujou kenbe nou, gide nou e kondwi nou sou wòk solid li a pou nou fè wout la, pou n avanse vè lavan. E mwen di nou mèsi ankò, mèsi, mèsi, mèsi enfiniman, mèsi. Non pa m se Eliezer Serlondye, lòm saj la. Si w vle m chanje, rele m Jezi. Mèsi a vous. Joyeux anniversaire! Ey, ey, ban m di nou. Manmi Paulette pa vle nèg la pou mwen non Jezi. E, alèz la, vin manje avèk nou. Ey, timoun yo, Ey, mwen k ap koupe? Wi, koupe koupe. Ey, si m koupe, m ap koupe gwo wi. Non, mèt koupe sa. Mèt koupe jan w vle. Koupe jan w vle. E pa Olgues, non? Koupe sa m ap koupe. Sèl mwen. Ok, ka bon. Men, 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 Ban mwen tire l pou li. Pa ka lay. Ey, manmi Paulette santi ta aksepte pou m ansanm avè nèg la la. Men se domaj. Li pa ka lay, li pa ka lay. Ok. Kraze bagay la. Chanpay yo pa ka lay. Se pa nan gentan fin avèk 2 nan chanpay yo. Mezanmi. Oh oh. Gade, gade. Jodi a m pa kameramann. Gade koze. E sa li ye, e sa li ye. Fèt Dano. Men yo ban m vè chanpay pou m bwè Dano. Dano nan kò pou bwè Dano, men chanpay la pou Jeze, wi. Yo ba w Al pran kouto, al pran, al pran kiyè la. Tèt chaje. Pa janm gen break, nan street la m toujou chay. Sou mwen pa janm gen fake. Tchoulo ba nou tande gwo non. Mwen remèsye n pou fèt la. Yon dezyèm fwa mwen remèsye n pou fèt la ankò. Men, sa m ap mande silvouplè. Chaje bouskiz epi n vin pi rèd. Nou lou nou rèd tankou kabwa tou. Pa sou. Ok. Si n ap branche kamera sou mwen, branche l se sou Sylvester n ap branche l. Branche sou Enpyèno. Chaje skill, nou vin pi rèd. Nou chaje vibe, nou chaje lyric. Nou vin pi rèd, oh. Pi, pi.